Concern Worldwide, yon òganizasyon entènasyonal k ap travay nan Lagonav depi 1996, remèt ayè jedi 20 dawout la yon backhoe loader nan pou amenajman kèk twonson wout nan zile a bay Platfòm pou devlopman zile Lagonav ki te fè demand lan. Seremoni remiz materyèl sa te fèt nan lokal legliz Sen Izidò. Ronald François ak Frantz Canal te sou plas, nou envite w swiv. Popilasyon gonavyèn nan resevwa jedi 20 out lan yon backhoe loader k ap pèmèt amenajman plizyè twonson wout nan lokalite a. Materyèl sa rive gras demand PLADIG, Plateforme pour le développement de la Gonâve, epi sipò Concern Worldwide. Pou okazyon an, manm platfòm nan òganize yon seremoni inogirasyon ak fanfa defile sou plas piblik magazin Azil Site rive anndan legliz Sent Izidò. Daram Laguerre, reprezantan meri Ansgar a, remèsye Brian Taben, direktè Concern ann Ayiti, pou detèminasyon li. Kominote gonavyèn nan se yon kominote ki trè rekonesan, l ap toujou rekonesan anvè Brian pou tout sa ke l fè pou nou. E si nou mande pou aplodi Brian, men nou ka mande pou n aplodi tèt nou tou. Paske sa k ap fèt maten an la a, yon sèl moun, yon gwoup moun pa ta kapab favorize yon tèl evenman. Se paske genyen yon chita pale ki fèt, genyen yon priz de konsyans ki te fèt pami tout antite nan popilasyon gonavyèn nan ki te bay nesans a gwo òganizasyon sa a ki rele PLADIG. Concern ki deja reyalize divès pwojè nan zòn nan, tankou sitèn dlo, reparasyon lekòl, fòmasyon pou direktè ak pwofesè lekòl, chèf òganizasyon an remèsye tout moun ki te kolabore. Donk, Concern Worldwide te jwe yon wòl kòm fasilitatè ladan. Nou te itilize eksperyans nou a ladan, men avèk lamèri, avèk le PLADIC, avèk le komite wout, ki se yon komite anndan PLADIC menm, avèk Misyon Allegany e avèk la TTPC, panse ke nou genyen yon trè bon ekip ki kapab egzekite pwojè sa a avèk tout siksè ke nou bezwen. Donk, an kèlke sòt, se yon pwojè, se patenarya tripatit. Genyen gouvènman ayisyen ladan, genyen sosyete sivil ladan, e genyen ONG entènasyonal kòm Concern Worldwide ladan. Aprè seremoni an, asistan yo te pran chemen Ravin Bòlala, kote operatè yo fè yon demonstrasyon ak materyèl woutye sa a. Kèk moun ki te prezan pa t kache satisfaksyon yo. Nou te bezwen sa depi byen lontan paske ou wè sitiyasyon n ap viv avèk pousyè lè fini nou pa t genyen l e sa fè tout moun kontan paske. Se yon bon travay ki fèt, se yon bon travay, m kontan dèske travay sa ap fèt la epi kounye a sa pral genyen Lagonav kòmanse pral nan devlopman epi se kòmansman li se nan wout li ye, se yon bon travay.